Semèn sa m prèske pa pran lari non, m rete lakay mwen sèm. Poukisa w pa pran lari? M pa pran anyen non, jis pou jan m tande lari a cho, jis m poze m lakay mwen. An bon menm ou pa pè lari cho sa madanm? Non, m gen ti kat la, m pa pè, lè m atè m pa pè lari. Ah m poze m madanm, m poze m. Tout moun anfòm wi cheri nan. E bò kote pa w? Ou konnen lavi a pa fasil. Anben. Men papa m. Papa, oh. Bonswa pè, kòman w ye? Bonswa titit. Kòman w ye menm? Ah ou konnen, nou avèk lari a, nou la wi, ou kwè wè jan je blòdè a chita l ap bwè ti gwòg li. Sa w bwè la pè a? On ti gwòg m ap bwè, tounen kraze m. Sa renmen bwè wi pitit lè m ap pale avè l. Ou konnen makomè a pa la, nèg ap bwè ti gwòg pou ke mete kèk ti bann, ou konnen. Si makomè a pa la w ap met bann epi sa. Anben se e sa li pa tande avè m nan. M toujou di pè a piga l bwè kon. Enben sa w ap fè. Ou wè w ap di m piga m bwè ou menm ou pa gen mouchwa w nan lari a. Men ou menm ou pa gen anyen. Kisa w pral fè? Lè kliyan sa vin twò cho pou ou, kisa w pral fè? Valè timoun 2000 ki gen deyò a pou m se tout timoun 2000. Timoun 2000 yo ap kase senti w wi. Pou yo kase senti. Epi yo kase sa yo. Yo kase senti mwen tounen boule m ap fout kase senti w a baton. A kisa? A kisa? A baton, jan w fin granmoun sa, m wè timoun ki ka fè pitit ou se li menm ou dèyè pran kòm mari. Ok se sa makomè. An pou gwo ti titit la. Ou pa konnen lè w kase senti w pè a e nan prizon w prale? Ah li te mèt. Li te mèt. Ou tande li gentan wè ti. Mwen tounen kraze m mwen ou wè Liline, ou wè Liline m ap touye Liline wi. On ti titit mwen. Men se sa avèk li menm. Liline, apa m tande yon vwa granmoun nan kay la. Wi. Tande yon vwa granmoun nan kay la. Tande yon vwa granmoun nan kay la, sa k pase? Ou konnen granmoun sa nan kay la? E poko ti grenn sèl, ti grenn sèl ki bon an, ki van ki mennen w la, grenn sèl, grenn siman. Ou pa ka tande moun ap pale pou vin ouvè dyòl ou pou vin pale konsa vakabon sal. Men wi, chak jou m ap pale ak granmoun nan. M pa wè granmoun sa k ap pale a. Epi w pa wè granmoun nan nan mouda w, w al chèche kote pou al chèche kote pou pale. Chèf kay la gen pou vini talè. Chèf la kay la gen pou chèf la nan mouda w ak tout chèf kay ou wè vakabon sal grenn sal, grenn siman. Pou sa w pale avè m konsa? Se nou ki envite nan kay la. Pa fout manyen m ou fout rekonèt mwen vakabon sal. Se ka kon lepè leve plè. Enben, pè a, m di w, m ap ba w fanm nan wi, men fò w jere m, tande, fò w jere m. Pa di anyen, pa di anyen. Mezanmi o, kite granmoun nan pale avè m non pitit. Subscribe before you use this sound to run out of copyright claims. Ou fout pa wè lè fini pran plas sou moun sou mwen, ankò se vakabon sal, grenn sal. Hey! Hey! Pa fout mwen, pa fout mwen, pa fout zanmi m. Hey! M vle pale avè w, pa fè. Wi, kiyès? Ou mèt antre. Ou mèt rantre. Oh, baby. M pa wè gen zen. Ou pa gen dwa pa di m sa, chouchou. Ou konnen. Ou konnen depi w wè m pa konekte, ou konnen gen yon bagay. Men e pa fòt non, chouchou ka mete m okouran de sa. Ou konnen m pa ka kite w san entènèt, paske sa Ebyen, depi w te rele m, depi w te rele m, m pa janm Konnen m, depi lè m pa tande w, konnen se m pa. Ou kwè? Ah, ou mèt kwè m bebe, sa w wè m fè la? Se ti kanpe kon sa, sa fè lontan m pa janm wè w. Gade dada mesye, bebe, ban m di w. Wi, wi, jan m di w, ou konnen m renmen w anpil. M pa ka fè yon jou pou m pa tande w. So, depi m pa tande w, m santi m pa alèz. Ah, dekwa m di w, ou mèt kwè m. So, bon, si m te gen pouvwa. Ebyen, ou pa ofri ti patnè a chèz? Gwo deklarasyon w fè la wi. Bon, pè a, m pa konprann. Kote w te ye menm? Men kòman w fè fout sou moun konsa aktyèlman ou anndan lakay ou? Ou pa ka di m ou vini ou pa menm salye m menm ou ap mande kote m ye. Ou pa wè se anndan chanm mwen m te ye? Gade yon aksyon, cheri, ou konn moun sa? Cheri, e la l te ye wi, kounya la li deyò la. Sa vle di tout lè m ap di w mwen renmen w, ou pa di m, ou pa di m. Mwen te konn mande m. ye. Non, m kwè m pa gen san pou m ta chita lakay ou ankò. Non, men chita, fè yon Chita, ou mèt chita, ou mèt chita, ou mèt chita. Ou fè m pa wè, m pa ka di anyen nan bagay sa. Gad kòman, gad kòman on lepè fè. Ou fout pi fò, pa ka pale, pale a mennaj. Pale a mennaj. Hey! Hey! Pa panse l konsa, pa panse l konsa, cheri. Men pa kwè w te ka mete m avèk on lepè konsa. Lepè sa, e bagay sa, ou timoun 2000 sa, ou mwen te pi anraje. Anben, ou te deja konnen, timoun 2000 kounya se kraze ou vin kraze. Demwazèl, si m ta di w, ou p ap kwè non. M tèlman devanse nan li, m met telefòn nan nan tab pou m pa manje. Rele m a midi e mwen, tout bagay mwen. Defwa m konn pa menm di kòb la non. M brase on zanmi mi. Fò atann ak sa. Le maten m ba l on pate, m ba l on ji. A midi, bon, m konn ban m manje a midi, m ba li. Èske ou pa fout jèn jan, ou pa jèn jan, ou pa ka di se pa. Yo konnen se konsa yo ye, cheri. Yo pa gen memwa pou yo panse. Ale. Timoun 2000 yo pa gen memwa pou yo panse. Madanm ou pa ka fout al pipi kounya pou fout vin koze avèk lòt fanm kounya. Men nou menm, kòman nou fout pa gen respè pou fanm konsa? E fout jèn gen madanm. Sa li renmen, fout gen madanm. Hey! Fout fèmen dan w ti vakabon sal. Sa pou fout fè nimewo telefòn li a. Madanm ou pa fèmen dan w, madanm ou pa fout la. Men. Mwen pa wè, m tande. Hey! Mezanmi pa touche a pou mwen non. Hey! Men non, men. Ki pyès sa k ap soti la? Ki bagay sa? Hey! Ou ka imajine w, gade, ou ka imajine w tande sa k sot pase, èske m pa ka tann Bon, se zanmi m ou ye. Ou panse nou menm? Ti jan yo te pale, se nimewo telefòn li gentan pran la. Li gentan pran nimewo telefòn li pale. E pou kase dyòl li menm. E pou fout kase dyòl li. Ou te dwe gentan leve pou fout kase dyòl ti vakabon an wi. E fout fèmen kò w te pale ou te pa konprann. Aja ou pa konprann non. Ou pa konprann sa m te di sa. Ah, e konsa, e konsa fè bagay yo, kounya m kite w anndan. Non cheri, m pa ka konprann. E pou pa di menm. Mwen menm, mwen menm m ale, m ale. Èske w vle m kraze? Ey, ey, baz, m pale w, pale mouche. E pou pa di menm ti vakabon sal. Èske w vle m kraze telefòn nan? E pou pa di menm. Ou vle m kraze telefòn nan? Nèg yo pran. Hey!